Mitan 1è maten n chita la, apremidi a la, nou poko konn kisa n pral manje. Ta voye w kot machann nan. Sa w panse si w kot machann nan achte yon ti gode diri ak yon ti glòs nwil? Menm pou n ta fè yon don lasoup nou ta bwè. Bon nou dwe vwazin nan deja. M panse vwazin nan ap konprann nou, se pa li k pa bon pou nou, si li te bon nou t ap peye l deja wi. M pa kwè l ap vann mwen non, paske m gen dwa ko peye l. E kote vwazin nan di konsa, voye yon ti glòs nwil. Ah wi, achte ti sa ka ti ekstrèman manje yo. Yon ti lasoup n a fè, fè rapid kounya pou vini paske maten m pa ko pran anyen. Fè sa, fè sa, ale, ale. Mwen di m ale, m pa kwè l ap ban mwen. Ale, ale, pa lage nou jan fason, paske kounya konprann nou. Ale, ale, vini rapid wi. Hey, bèl bagay, bonswa. Bonswa. Kòman w anfòm? Kòman w fè sou moun sa w ap pase bò moun sa w anfòm? Pa menm anfòm. Ki jan sou moun nan? Ou pa wè se chans ou? Kòman e chans mwen an? Pa bezwen chans la. E chans ou? Kòman e chans mwen an? Ou pa konnen depi de bòy konsa yon fanm sèke fanm sa yon fanm chans li ye? Bon, se pou sa m pa bezwen chans la. Lè dayè pè a voye m achte yon bagay, m pa al achte bagay la mwen achte a. Lè m pa nan vin pale ak. Ou pa konn lè ton moun ou pou l moute sou moun ou sou moun konsa? E pa konsa li di, e pa kesyon de moute sou. Sa e mal edikasyon. Ou pa menm bwose dan w vin pale avè moun. Ou wè nan ti gason an pale anba. E sa pa nan lèm voye la, bay kounya w bay sou mwen. Kote w te ye? Pandan m ap pral achte bagay la granpapa epi m kwaze avè yon ti gason, m pa men ti gason an koze avè m pou tèt m di l non, y ale li leve kout, li pran gawot li kale m. Wi. Yo pa konn Ou pa wè menm, e pa Anba a li toujou kanpe. Ki kote? Anba. Mache pou mwen. La, ti gason an toujou chita la, m pa menm nan kay li menm non. Mwen menm ke m ba ou, m ap fè Yo sou ou anpil, depi m mande w ou pa dakò e pou yo pran. Wi, men misye. Manman misye gwo, misye sanble leve wòch. Sa k pase menm nèg? Ah, ou menm ankò? Hey! Mwen la, w ap bann menm ankò. Sa k pase? Premye fwa m sot. Kote w maton? Sa la fè byen. Ou genlè pa fè nouvèl pou konn sa k nan zòn nan. Sa k ye? Kòman fè sa k fè a? Kisa l vin fè? Leve men sou mwen, vin leve men sou mwen tou. Sa pase, sa pase, di m non, m nan te bay kou, te sensi. M di w m ap pase la, li ban m kou, kounya w ap mande si te ban m kou. E pa pito, m konn ban m manti deja, fè sa w fè a. Pa bay m kou. Kijan m te bay kou a? Ou konnen pè a, timoun pa konn pa fè dezòd. Depi m bay kou, se ke sou dezòd li fè. Depi talè yon bagay ap pase, pase, pase. Si w sou diskisyon, mwen m sou diskisyon tou, bòs la. On jan pa respekte m, ou ta moun isi a. Woy! Papa touye m Jezi.